pran le tan pou mwen di mèsi. Mèsi a tout moun ki te pase abòne, mèsi a tout moun ki abòne, mèsi a chak grenn moun k ap sipòte m nan kominote a. Mwen vle di nou koube m byen ba, m di nou mèsi, mèsi. Paske m konnen li pa fasil pou start yon YouTube channel ayisyen, li pa fasil ditou pou okenn YouTuber, YouTubez ayisyen. Nou tout se efò n ap fè, se goumen n ap goumen. Mwen vle di mèsi a Yayou, a Kila. Mwen vle pran le tan pou m di nou al abòne avèk chanèl moun sa yo mwen site a. E nou se youn sipòte lòt. Yayou, Kila, e Jenny Fleur Joseph. Pase wè yo, sipòte, ba yo yon like, di se mwen menm ki voye nou, sipòte yo. Mwen konnen nou ka fè sa. Si nou menm jan nou renmen m nan, m panse n ap renmen yo tou. Videyo jodi a, se yon videyo. Mwen vle pran le tan pou m di mèsi avèk moun sa ki te ban m bèl sijè sa. M pa ka di se yon sijè li te vle pou m te pote yon konsèy pou jèn ki an Ayiti yo. E se plis pou jèn ki an Ayiti ki pa gen moun ki pou ede yo, epi ki pwofite use kò yo pou yo ka viv. Li te di pou mwen ka pale de sa, pou jèn ki an Ayiti yo, k ap use kò yo pou yo ka viv, pou m ba yo yon konsèy. Petèt ke videyo sa ka rive jwenn yo, nou pa janm konnen. So, mwen vle kòmanse videyo a, kisa m ap di? Mwen vle di chak jèn, mwen konnen ke li pa fasil vrèman pou viv an Ayiti, paske mwen menm j'ai grandi en Haïti. J'ai pas de père, j'ai pas de mère, j'ai grandi en Haïti, je sais c'est quoi la misère. Et quand je vous dis, je sais c'est quoi la misère, je sais c'est quoi la misère. Ok, mwen konnen l pa fasil kòmsi pou nou grandi an Ayiti, pou nou, sitou si nou pa gen pèsòn moun ki pou ede nou nan anyen, lekòl ou pa. Ki konsèy mwen ka pote pou jèn ki an Ayiti? E ou pa oblije itilize kò w, ou pa oblije kouche avèk yon moun pou gen yon bagay. Ou pa oblije al kouche nan klèb, fè de seri de bagay, ou pa menm santi w byen, ou dwoge tèt ou pou fè yo, ou bwè pou fè yo, paske menm ou menm sa w ap fè ou gentan konnen ou pa santi w byen ladan l. Ou pa oblije mache kouche a moun pasi pala. Ok, si toutfwa ou ta fè l, mwen, si toutfwa ou ta fè l, paske you never know, ki moun mwen ye pou m ap jije, mwen pa moun pou m ap jije, mwen menm, m pa la pou m jije pèsòn moun, men si toutfwa ou ta fè l, pran kòb sa, fè yon bon bagay avè l pou di bon m ap stop la. Men le plus souvent, li pa fasil lè yon jèn kòmanse nan klèb oubyen l kòmanse fè yon biznis kòmsi kote l ap vann kò l pou l kanpe. Paske du moman ke l fè yon 1000 dola, l twouve se yon pakèt kòb li ye, l ap kontinye. Se tankou se yon dwòg, bagay sa yo se tankou se yon dwòg yo ye. Se menm jan yon moun ki fimen sigarèt, se menm jan yon moun ki tafyatè, se menm jan l ye tou a. Ou gen dwa di bon, m ap pran yon dènye kòb, m pral lekòl, m pral fè sesi, m ap kanpe la. But se pa vre, li pa fasil. Konsèy mwen gen pou nou, mwen konseye nou pran kòb sa, fè yon bagay ansanm avèk li, ok? Mwen konseye nou pran kòb sa, fè yon bagay ansanm avèk li. Oubyen si nou gon zanmi nou, nou gon fanmi nou k ap ede nou, mwen konseye nou fè yon ti biznis. Menm si se pa yon gwo biznis, oubyen chèche yon bagay ou konn fè. Kisa w konn fè? Ou gen dwa al la Santiago, paske mwen, mwen gen best friend mwen ki al Santiago, ok, sa l al fè, l al aprann bagay maniki, pediki, li pran kou mekòp, li peye, lè yon moun ba l yon ti kòb, oubyen lè paran l ba l kòb, l al nan kou, l aprann fè mekòp, l aprann mete lace. E sitou an Ayiti, kounye a gen pakèt priyorite pou fè kòb. Mekòp, cheve, se sa k ap mennen. Fè zong, se sa k ap mennen. Si w ka fè, si w wè se yon biznis rad, si w wè se yon biznis komès, si w wè se yon biznis hotdog ou ka fè, nenpòt biznis lan ou ka start. Pran kòb sa, start yon biznis ansanm avè l. Ok? M deja konnen an Ayiti, menm lè w fini lekòl ou, ou p ap vrèman ka itil tèt ou anyen. Ou fini lekòl, ou fini diplòm, diplòm nan men w, ou pa ka jwenn travay, ou pa ka fè anyen. M konnen l pa fasil. Men si w wè se yon biznis ou ka mete sou pye, piti, ou sipoze kòmanse piti pou vin gen gwo. Pa di konsa, oh, yon ti komès sirèt, yon ti komès dlo, p ap itil mwen anyen. Non, si se dlo ou ka vann. Gen moun, gen timoun m konn wè anba lavil lè m te lekòl Ayiti. Dlo y ap vann, epi apremidi y al nan lekòl. Gen nan yo k lekòl nan lise nasyonal, gen nan yo k lekòl nan lise yo, yo vann ti dlo, yo vann ji, epi apre sa apremidi y al lekòl. Pandan se tan y ap fè ti biznis lan, y ap enstwi tèt ou. So se konsèy sa m vle ba ou tou. M p ap jije w paske w ap vann kò w pou w gen kòb, paske se sa w ka fè, se li k pi fasil. Men kòb sa w ap pran an, pran l, fè yon bon bagay avè l. Al lekòl. Al aprann yon bagay, al aprann fè zong, al aprann met cheve, al aprann makiye moun. Epi lè w start biznis ou, ou kite biznis la, kounye a demen w ap ka fyè, w ap di moun yo, men kisa w te konn fè avan w reyisi kote w ye a. Mwen konnen vrèman li pa fasil, ok. M pap jije nou, m pap di pè anyen, men m konnen l pa fasil paske mwen menm, mwen grandi an Ayiti, mwen grandi Pòtoprens, ok, mwen grandi anba lavil, so mwen konnen vrèman kijan mizè a ye an Ayiti. Mwen konnen kijan sa ye an Ayiti. Ban m ban nou yon ti story e de story pa m, petèt ke sa ka ede w, petèt ke sa ka ede yon zanmi w, petèt ke sa ka ede yon lòt moun. M sonje pou tout moun ki konn pale de lise Jean Jacques. Èske l start? M pa konprann. Ok. Ok, lycée Jean-Jacques Dessalines, pou moun ki konn lycée Jean-Jacques Dessalines, avenue Christophe, mwen te lekòl la. Ok, se la mwen lekòl, mwen te gen matant mwen. Depi w tande pale de sè Marie, tant Marie, nou pa ka pa konn tant Marie, lycée Jean-Jacques Dessalines. Se matant mwen, ok. E m sonje m te lekòl lise a, kisa m te konn fè? Matant mwen te gen yon ba nan lise a. Petèt ke pou anpil timoun li te dezonè, petèt ke gen anpil moun ki pa t ap fè l. Men mwen menm mwen te konn fè l. Ou konn poukisa m te konn fè l? E a chak rekreyasyon, kisa nou te fè? Nou te vann spageti, ze, diri aprè midi, nou fè manje le maten, nou fè pen a ze, kafe. Nou menm, kisa nou te fè? Nou tout ki pase nan lise a, nou tout frè ak sè m yo, kouzen, frè, pitit matant mwen, se sa nou konn fè. Lè rekreyasyon, si pa gen lòt moun, mwen retire chemiz inifòm ki sou mwen an, mwen met on mayo, m al ede matant mwen. Poukisa m te konn fè sa? Paske m konnen, lè m prale, l ap ban m on 50 dola, l ap ban m on 40 dola, l ap ban m on, ou pa janm konnen, l ap, lè w fin retire kòb kamyonèt, kòb bis, ti kòb la rete nan men w. Ou ka achte sa w vle avè l. Ou ka kite on 20 dola demen ankò. Pandan yon semèn, ou gen dwa fè plis ke 200 dola. Plis ke 200 dola. Paske dèfwa, nou konn ap ba timoun kredi, apre sa lè yo peye, nou pa ba matant mwen kòb lan, ou kenbe kòb lan pou w achte ti afè w. Se jis pou m montre w, si mwen menm mwen se yon moun ki te pè moun depi lontan, ki te pè de sa moun ap di de mwen, m pa t ap janm al kanpe nan yon lise avèk inifòm pou m ap vann kafe, e l ap rele w machann kafe, machann sesi. Non. Paske mwen menm mwen te konnen mwen te gon bi ki fè m te fè l. Se egzanp sa pou m ba nou. Mwen m p ap jije nou paske nou pa janm konnen mwen menm si m pa t konn fè pati de moun k ap vann kò yo pou demen. M p ap jije nou, se nan sans sa m mete m nan plas nou. Paske mwen konn mizè an Ayiti, mwen konn kijan bagay yo ye an Ayiti, mwen konnen nou pa bezwen di m mwen konnen. Men, sèl sa m vle di nou, si w gen kapasite, ou pozitif, ou se yon moun ki pa panse negatif, ou ka siviv an Ayiti. M ap gade anpil jèn ki siviv an Ayiti. Gen bagay ou ka chèche fè. Ou pa oblije vann kò w. Ou pa oblije gen de twa gason k ap kouche w. Apre sa, y ap ba w yon ti tenten monnen ki p ap menm itil ou, ou p ap menm ka manje pandan 2 jou. De ce fait, silteplè jèn mwen yo, m ap voye mesaj sa, m pa konnen si ou menm ou nan pwoblèm nan, si m gon zanmi m, si m gon on kouzin mwen, si m gon fanmi m, konsèy mwen te ka ban nou, ok, si nou gon moun k ap ede nou, pran kòb sa, al aprann yon metye, al aprann yon bagay, mete yon viza, al la Santiago, lwe yon chanm kay, al aprann yon bagay. Aprann yon bagay k ap itil ou demen, w ap ka fè kòb ou ap konnen di, sa se a moi, sa se pa m. Mwen fyè de sa m reyisi an, mwen fyè de li. Ok? Paske li pa bèl. Li pa bèl ditou, ditou lè w wè w gen etikèt sou do w, w ap pase yon kote moun ap di w entèl, entèl. Se menm jan pou mwen menm. Se menm jan. Vi ke m fè pati de kominote LGBT an, ou gen dwa wè, w ap pase yon kote Ayisyen ap lonje dwèt sou ou, y ap di w, tifi sa e tèl bagay li ye wi, tifi sa, mwen konn etikèt, so mwen konnen etikèt se yon bagay ki pa di. Men gen yon fason ou ka jere sa. Ou konn kijan? Rete pozitif, goumen pou rèv ou, kwè pou sa w kwè. Goumen pou sa w kwè. Lite, chak ti kòb ou gen, sanble l. Al aprann yon bagay ou konnen w ap ka fè kòb. E pa yon bagay ou konnen w ap jis gen diplòm nan, ou konnen nan peyi Dayiti ou p ap ka travay. Non, al aprann yon metye. Al aprann mekòp, cheve, zong, makiye. Gen yon pakèt bagay ou kapab fè pou rete pozitif antanke jèn fi, antanke jèn gason, si w vle viv nan sosyete, sitou nan sosyete kote n ap viv lan, pèsòn moun pa ba w regle anyen pou yo. Tout moun ap regle biznis pa yo. Se ou menm ki pou degaje w, naje pou soti. Gen pakèt foul. Gen pakèt foul. Se ou menm ki pou demake, se ou menm ki pou degaje w pou soti nan foul lan. Epi yon lòt bagay ankò. Pinga nou swiv zanmi ki p ap itil nou. Nou chita nan kòlèt de seri de zanmi k ap mennen nou nan klèb, k ap mennen nou, ki p ap menm, si nou nan yon pwoblèm, ki p ap menm ka debloke nou pou 500 goud. Fòk nou fè zanmi ka ban nou konsèy, zanmi ki ka di bon si w nan pwoblèm la l ap ka debloke w. Se jan de zanmi sa yo pou nou fè timoun. Nou pa ka fè zanmi e ki ap fè nou fè de seri de vye bagay, zanmi ki p ap menm lè w nan yon pwoblèm k ap kouri kite w, se lòt moun w ap chèche pou ede w. Fòk ou chèche zanmi ki pozitif, zanmi ki ka ba w konsèy, zanmi ki ka di bon si entèl nan pwoblèm la, m konnen mwen menm m ap ka debloke l. Si entèl bezwen èd mwen, mwen menm m ap ka ede l. Se jan de zanmi sa yo pou nou chèche, zanmi ki gen nen nan nen yo, se pa moun k ap kite nou, k ap kouri lè nou an danje. Se zanmi, se zanmi sa yo pou nou fè. Ok? Konsèy mwen pou chak grenn jèn, m pa bezwen konnen ki kote w ap gade m. Ki kote w ye? Mesaj sa m ap voye l pou ou. Rete pozitif, goumen pou rèv ou, kwè nan tèt ou. Ok? Kwè nan tèt ou. Fè yon ti komès, fè yon ti biznis. Menm si l pa gwo, se piti pou kòmanse pou rive gwo. Nou gon tout dèfwa nou gen gwo je, nou pa renmen kòmanse ba, nou pa renmen fè ti bagay ba, nou toujou renmen wè nou rive gwo. Dèfwa se sa k fè nou echwe. Non, vi an pa sipoze konsa. Ok, vi an ou sipoze kòmanse ba pou rive gwo. Demen si Dye ve w ap fyè de tèt ou fanmi w ap fyè zanmi, menm moun ki pa t espere w ke t ap reyisi ap fyè, y ap di oh! Gade tifi, gade entèl, ah si m wè entèl rive, entèl se yon egzanp li sipoze ye pou mwen, mwen menm tou m ap swiv li, mwen menm tou. Fò w sipoze yon egzanp pou fanmi w, yon egzanp pou zanmi w, yon egzanp pou tout moun, pou yo di, ah, m te panse entèl pa t ap reyisi, men entèl reyisi. Si entèl ka reyisi, m a reyisi tou. Antouka timoun, konnen ke mwen menm, mwen renmen nou anpil. Ok, chak grenn jèn fi ki sou YouTube mwen an, mwen renmen nou, mwen apresye nou. Si toutfwa ou ta nan yon sitiyasyon, m konnen dèfwa bagay yo konn nwa, bagay yo ou konn pa wè devan, ou konn pa wè dèyè. Men si toutfwa ou gen yon ti kòb, sanble l pou fè yon ti biznis, fè yon ti komès. Mwen menm m sonje, m te konn vann piwili lè m te lise a, sachè piwili wouj e vè yo. Timoun yo te konn rele m machann piwili, m te konn vann piwili. Lè m fè ti piwili yo, m kwè te konn ap fè benefis 5 dola sou yo. Ou konprann? Fè ti biznis nou. Vann ti barèt, vann rad, chèche ti bagay pou nou fè pou demen pou nou ka soti yon bagay nan sosyete a. Paske toutotan w ap tann sosyete a, ou p ap itil tèt ou anyen. Se ou menm ki pou itil tèt ou demen pou tout moun ka di, oh, yes, si entèl reyisi, mwen menm ma reyisi tou. Se konsèy sa mwen te pote pou chaken de nou, ok? Si w poko abòne sou chanèl la, mwen swete se ti videyo sa ki pral fè w abòne, ki pral fè w renmen, pataje avèk zanmi w, pataje avèk best friend ou, pataje avèk yon kouzin ou, pataje avèk yon sè w ki nan pwoblèm. Fè l konnen ke toujou gen espwa toutotan w ap viv. Rete pozitif epi goumen pou rèv ou. Mwen di nou mèsi, videyo a fini la. Mwen di nou mèsi ak tout moun ki t ap gade videyo a. Mèsi avèk nou tout ki prete m, ki toujou prete m atansyon pou nou gade videyo yo, menm si nou nan travay, nou lakay nou, n ap fè yon bagay, depi notifikasyon an moute, nou al gade videyo a. M ap di nou mèsi, pa bliye abòne e kòmante, share, pataje videyo a, si w renmen videyo a. Mwen di nou mèsi, konnen ke mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon next videyo.